Se rezilta revolisyon agrikòl la, paske peyi a kapab, peyi a kapab pwodui, se gouvènman yo ki pa vrèman envèsti nan lagrikilti. Ebyen nou vle di ke sa se rezilta revolisyon agrikòl nan Nòdès, e ke jodi a si w desann nan plèn Maribawo, ou p ap tande yon moun ap di w ke li pa ka voye timoun lekòl. Ou konprann sa m di w la, se diri sa yo, se diri ke n achte nan men peyizan yo pou nou prepare, non sèlman pou nou vann sou mache lokal la, men pou nou vann sou mache entènasyonal la. Sa se, jodi a nou byen si nou, konbyen nou ye la mesye? Nou 20 jiyè 2026. Sa se diri KPK, diri jòn, prezante nan sak jòn. Epi ke sa se diri KPK, diri blan, diri òganik, orijinal, ke lemonn ap mande. Fò nou di ke gen moun k ap fè fo diri KPK aletranje. Gen Endyen k ap fè fo diri KPK an Frans. E gen vagabon k ap vann fo diri kanal e yon fwa ankò Ozetazini. Tout kote ou pa wè sak sa a, ebyen ankò pastè Moïse pa di w se yon distribitè, pa achte l nan men. Sa se diri blan e 25 liv. Èske n ka leve sa? Sa se diri blan e 45 liv. Sa gwo nèg wi mesye. Oh! Bèl bagay, bèl bagay. Ebyen se sa bagay la ye. N ap travay pou ke nou bay yon pwodui de kalite. Lè w manje diri KPK, vant ou p ap gwo. Ou wè lè m te konn manje diri blan, vant mwen te gwo anpil. Diri KPK, se vitamin, se diri òganik, se sa bagay la ye. Ou konprann m di w ke voye je nou, si nou gade tout lòt bò ke diri a goch, diri a dwat, n ap travay. Wi, nou gen anpil demann. Nou gen anpil demann, okontrè ke nou pa gen ase diri pou nou kapab bay sou mache lokal la. Moun ki edike a konnen ke fò l manje yon diri òganik, yon diri ki pa pral bay H. pylori, yon diri ki pa pral bay pwoblèm ren, ebyen ankò li nèt tou ke diri KPK ki se yon diri òganik. M pral ba ou, m pral ba ou yon lòt bagay. M pral montre w yon bagay. Wè anndan sak diri sa yo, nou konsève orijinalite a. Anndan chak sak diri, nou mete yon fèy sa a, sa trè enpòtan. Sa rele fèy lorye. Fèy lorye, li prezève diri a pou l pa fè mik. Sa kèk moun di ke tout bagay yo nou prezève l orijinalman, natirèlman. Lè w louvri sak diri a, ou jwenn fèy lorye a, pa jete l. Bouyi dlo, vide ladan l, bwè l. Li bon pou yon pakèt maladi. Fèy lorye a se yon benediksyon li ye. E si w kwè m, ou mèt monte sou entènèt la, chèche les vertus d'une feuille de laurier et vous verrez les résultats. Sa di ke nou pa itilize pwodui chimik ditou, menm pou la konsèvasyon, la konsèvasyon est tout à fait naturelle pou ke nou kapab konsève sante w. Si w bezwen viv lontan, se manje diri KPK. Si w se yon gason, ou bezwen kanpe sou 3 pye militè w, se manje diri KPK. Si w se yon fi, tande, si w se yon fi, ou pa bezwen fè menopoz bonè, manje diri KPK. Konsève òganikman, wè, yon fèy lorye nan chak sak. Lè w louvri l, manje diri a e fè te avèk fèy lorye a. Konsèvasyon natirèl. Paske m pa kanpe sou sak pye m non, paske konbyen kode di m ka manje? Ou ta manje yon ti bagay, m ap fè sa, m ap rezoud sa. M ap rezoud sa pou nou. Konbyen m ka manje pa jou konsa? Bon, non, sa pral depann de vant ou. Sa pral depann de kòman ou manje. Èske ou manje anpil menm jan a Peter oubyen kòman sa ye? Ou konprann sa m di w la? Sof ke se sa kesyon ye. N ap travay lannwit kou lajounen pou ke nou kapab satisfè lè bezwen de la popilasyon. E nou di l ke nou gen pou n desann nan lòt depatman, sa k fèt nan Nòdès la pou n al fè nan lòt depatman. Se sa bagay la ye paske fòk nou fè fèt. Kòman moun ka retwouve diri KPK la? Diri KPK y ap jwenn li, yo kapab jwenn li nan izin nan an gwo, yo kapab jwenn li Okap, m ap bay nimewo an, men Pòtoprens la li pa ka rive akoz de jan wout la ye a. Wanament y ap jwenn li nan Fidelite Antrepriz, epi y ap jwenn li kay agwonòm Mathieu. Sa vle di nou ouvè ankò ke a tout moun ki vle distribiye e vann diri KPK, ebyen ou ka rele nan 33 60 20 83, 33 60 20 83, e nou di ke diri KPK se yon pwodui byen si de ARA, Association pour la Révolution Agricole d'Haïti. ARA, Association pour la Révolution Agricole d'Haïti. Sa di ke se pa sèlman nan Nòdès, se nan tout peyi a ke ARA dakò pou ke nou gen manje, se sa nou wè l, ARA, Association pour la Révolution Agricole d'Haïti. Se sa bagay la ye, e nou di ke nan jou k ap vini yo, ebyen kapasite izin nan dwe ogmante pou nou sèvi nasyon an mye, pou nou sèvi nasyon an byen. Voye je nou la pou nou wè mesye, anpil diri. Anpil diri. Voye je nou la. Anpil diri. E, ki sa yo ye? Diri. N ap travay. N ap travay. Se KPK li ye. KPK li ye, tonton. Diri, diri, diri. Ale, diri. Gade yon bagay, gade yon bagay. Se konsa sa ye, nou prezan nan KPK. Toujou nan kad revolisyon agrikòl la, nou prezan nan KPK, izin Pastè Moïse. Se manje ti KPK pou rete an sante. Pran ladan.